Morvan, jan w ap pouse leta devan la, jan w ap pouse lapolis devan la. Ou wè lapolis pa ta mete w lan team pye sòl la, w vin fè kèk pye sòl tou. Avantaj m gen lan, m se yon nèg ki trè slow. Men depi m fache, m sòt Morvan. Ou wè lè m fache, m sòt sòt. Menm m pa konn sa m ap fè, m sòt. Ou wè si lapolis fè yon ta de bagay, lage dwòn touye moun Kafou, Fontamara, tout sa k pral fèt dèyè l sou kont Leta. Tout sa k pral fèt dèyè yo sou kont Leta. M pa konn pyès anyen. Ou kache Kanada, w ap bay presyon. Tout sa k pral fèt dèyè sou kont Leta. M tou di w sa. Depi m fache, m sòt. W ap voye moute pou lapolis, se si, se lòt bò. Lapolis gen dwòn, yo gen cha, yo gen tout bagay, yo ka fè tout sa yo vle. Se Leta yo ye. Pa vre? Tout sa k fèt dèyè sou kont Leta. Nou gon mòd, nou fin fè aksyon, nou kouri, n ale, nou touye moun, nou tiye yon valè moun nan vilaj la, valè inosan, nou tiye. Kraze kay fè makak. Chak fwa nou tiye yon valè moun, yo pa ba nou repons yo dwe ba nou an. Ok? Chak fwa nou touye yon valè moun, yo pa ba nou repons yo dwe ba nou an. Vin tiye moun Fontamara Kafou. M ap ba nou vrè repons nou dwe jwenn nan. Sèlman m toujou di nou sa, batay mwen long. M gen dwa gon plan la, sou 2 zan m ap egzekite l. Sou 1 an, sou 1 mwa, sou 2 mwa. Vin tiye moun Fontamara Kafou, m ap ba nou vrè repons nou dwe jwenn nan. E sa tout moun ki pral radote sa nan mouda yo. Depi leta atake m, yo koute Morvan ap atake moun, zòn mwen tiye pil moun, tout sa k fèt aprè, m pa responsab anyen. Nou antre nan vilaj nou tiye valè moun. 12 mas, 11 mas, 12 mas, nou tiye yon valè moun. Plis ke 60 moun. Yo pa janm di nou anyen.